nou rete nan pwoblèm yo? Jan ke m ap di l lan, se paske nou asepte avè yon seri de bagay, petèt ke si n pa t tolere yo, nou te kapab pi lwen, men nou rete avè yo. Ok? Nou rete avè yo, nou asepte, nou di tèt nou, nou pa fè pita, nou pa fè kras sòti, n ap rete la avèk tout sa k ap pase. Men, mwen menm, yonn nan bagay mwen toujou di tèt mwen, mwen toujou di tèt mwen, lè ke pa egzanp nou tout nan popilasyon an, nou ta chwazi di tèt nou, fò ke nou fè yon bagay, fò ke nou pa kite peyi a nan de twa, nan men de twa grenn nèg, epi yo di w peyi an se peyi pa w li ye, yo ka fè sa yo vle avè l. Mwen menm, lè ke n ap chita pou ke nou di n ap fè peyi, jan ke mwen konn di l avan sa, gen de moun nan peyi an ki pa sipoze kontinye rete nan peyi an. Gen de moun fòk nou ba yo distans yo, gen de moun fòk nou di tèt yo, fòk nou di tèt nou, moun sa yo fè nou anpil mal. Nou pa ka kontinye avèk moun sa yo nan tèt peyi an. Kòman n ka konprann malgre tout sa k pase ann Ayiti, gen yon seri de moun ki te gen responsablite yo nan sa k pase yo, chak fwa ki pou pran desizyon nan non pèp la, kiyès yo rele se yo? Èske sa pa di nou anyen? Poukisa se yo tout jounen? Poukisa se non sa yo André Michel k ap site? Poukisa se non Cholzer k ap site? Poukisa se non tout lòt moun yo k ap site? Ò, moun sa yo, pa egzanp, Cholzer te depite a plizyè repriz, kisa k fèt? Anyen! Men, se moun sa yo nou kite ki pou pran desizyon nan non nou. M panse 2010 te sipoze raple nou anpil bagay. Si nou te gen moun ki te vle ede nou, si nou te gen yon moun ki te vle retire peyi an nan sa l ye a, jounen jodi an, se pa la n t ap ye. M panse ke li enpòtan jodi an pou ke nou bay tèt nou yon lòt direksyon, pou ke nou di, èske n kapab kontinye avèk jan de moun sa yo? Èske nou kapab rete ap swiv jan de moun sa yo? Bonjou tout moun, se emisyon Bonjou Gwo Mòn deja, n ap antre avèk premyè ribrik nou nan emisyon sa ki se emisyon Bonjou Gwo Mòn nan, ki se pawòl la sakre. E nou sur e sèten ke w fè yon trè bon chwa pou w koute emisyon Bonjou Gwo Mòn. Jodi an mwen pral pote pou ou ribrik Pawòl Sakre a, men nou pral li nan liv Matye chapitre 18 vèsè 14 e o kou de ribrik lan s'il le faut na kapab touche kèk vèsè sitou Filipyen 2 vèsè 8. Matthieu chapitre 18 verset 14, men kisa pawòl la di, C'est pourquoi quiconque se rendra humble comme ce petit enfant sera le plus grand dans le royaume des cieux. Hein, quiconque, ou du moins c'est pourquoi quiconque se rendra humble comme ce petit enfant sera le plus grand dans le royaume des cieux. E nan ribrik jodi an, n ap gade yon eleman, oudimwens n ap gade yon tèm, yon sijè ki se imilite. Imilite. Imilite ki sa l ye? Imilite se yon vèti ki pèmèt ke nou retrase tout santiman de feblès ki nan nou.